Salut, se zanmi pa w Luckner Sylvain ki antre lakay ou. Jodi a, videyo nou pou jodi a se pale w de Jara Kadosoul. Ou bezwen konnen Jara Kadosoul? Trè trè bon nan zafè travay. Pa ale non. M ap vin, m ap tounen sou sijè a. Avan m antre nan sijè a, ban m di w, abòne, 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 abòne. Wè m di w sa 3 fwa. Abòne a chanèl la pou nou ka avanse. Ok. Madanm mwen renmen w, mwen renmen w, Daniela renmen w e Metishela renmen w. Nou vle ke ou abòne pou fè antre nan fanmi sa. Ok, n ap toujou pote bèl videyo pou ou. Dakò. Bon, sijè nou se Jara Dosoul. Nou vini pou n pale w de Jara Dosoul. M t ap viv Rio Grande do Sul, m te toujou ap fè rechèch de Jara Dosoul. M sonje nan epòk y ap voye moun nan travay mwen 2016, te gen kriz, m ap panse, m ap di, Ki kote si m ta p ap viv kote m ap viv la, ki kote m ka al viv nan Brezil alò ki kote m ka pi alèz epi si m pèdi yon travay. Ou konnen depi ou pa gen biznis, ou pa gen yon resous ki fò, ou konnen lavi w depan a travay, ou toujou mete travay la kòm ta di w, si w p ap travay, ou toujou mete sa sou yon pakèt bagay. Ou tyen aske fò w gen yon garanti ke w ap travay. E m te toujou ap fè rechèch. M te konn tape Jaraguá do Sul. Alò, m konn tape yon bann lòt kote tankou Goiás, Acre, São Paulo, Rio de Janeiro, Brasília, e Minas Gerais. Tout estado nan Brezil. Nou konnen Brezil gen 26 eta, 26 eta. 26 eta sa a, nou konnen ke gen yon distri ladan li ki se Brasília. Ok? Vrèman, m konn toujou ap fè rechèch fason ke pou m kapab gen yon stabilite ke m konnen si m p ap travay la, oubyen si konpayi, lè m te travay nan Rio Grande do Sul la, si konpayi m ap travay la pa ta gen pwoblèm travay oubyen ta voye m ale, oubyen yo ta revoke m. Voye ale a se revoke, ok? Moun Brezil konprann sa k voye ale. E tout moun konn sa an kreyòl. Donk, kijan m ap fè? Donk, kounya la, e pandan m ap tape, m fè rechèch sou YouTube, m ale sou Google, m ale sou tout kote, Facebook, etsetera. Rechèch mwen, m jwenn Jaraguá do Sul. E si ou menm tou w al fè rechèch la, w ap jwenn li tou. Ok? Jaraguá do Sul se yon vil ki twouve l nan Santa Catarina. Donk, li gen anviwon 175 mil moun. Li pa yon vil kòmsi ta ki tankou lòt vil yo, tankou w ap di Blumenau ki gen pase de 300 mil moun, etsetera. Nou konnen nan Brezil gen vil jiska 5 mil moun. Tankou Araçatuba, m kwè se yon vil ki gen apeprè 5 mil moun. Araçatuba, si m pa byen manti, fò m ta al fè rechèch la pou avan. Yon bann ti vil ki gen trè pe de moun. Tankou sa e nan Araçatuba e Santa Catarina, tankou nou gen yon kote la ankò ki rele Schroeder. Schroeder li menm se 15 mil moun. Ok? Nou Rio Grande do Sul, São Sebastião do Caí, kote m te ye a, li te gen 40 mil moun. E gon kote ankò, toujou nan Rio Grande do Sul la, m kwè te gen 5 mil moun, m pa raple m non an. Si madanm mwen ta raple mwen non an, madanm mwen ta di, men ki non? E m ta di non pandan m ap fè videyo a. Men m pa kwè l ap tande la, paske li gen ti doulè. Se nan moman li sou akouchman, si li pral nan moman li, donk li gen ti doulè, mwen menm se mwen k ap anrejistre videyo. Apa nou vin pote videyo sa pou ou, m konnen ki trè enpòtan pou ou tande. Donk, kounye a la, pou m te rive Jaraguá do Sul, se rechèch depi Rio Grande do Sul, malgre e Blumenau m te vini, paske m te tou nan tèt mwen, paske sa k fè m pa t rete Blumenau, paske m pa t ka chèche travay, pa paske m pa t ka travay Blumenau, m sot nan yon videyo m fè avan, ou wè ke gen pa travay, ka gen kote ou ye ou pa ka travay. Donk se yon kesyon de teknik, taktik, entèlijans, mete may ou deyò. Donk, ou ka jwenn travay, ou ka refize travay menm, selon jan yo peye. Paske si yo pa peye byen, ou menm, ou p ap satisfè. Ou p ap satisfè pou w wè e travay ou vin travay, kòmsi ou vin travay, epi se travay la sèlman ki enterese w. Epi, ou travay, epi ou vin nan kay ou, ou pote non w ap travay, epi tou ti kòb ou resevwa pa itil anyen. Donk, ou bezwen jwenn yon travay tou, menm lè w pa resevwa anpil, men sa w resevwa, omwen, li ka satisfè bezwen premyè yo, epi ou ka jwenn yon ti bagay, menm lè l pa gran, tou piti ou sere. Sa a li enpòtan. E vwala, se konsa, e richès sa yo m te genyen nan tèt mwen, eksetera. Men madanm mwen li menm, e lè m pou m te li, m pa t janm vin Blumenau, se isi a dirèk m t ap vini, e Jaraguá do Sul. Jaraguá do Sul se yon kote ki, mezanmi, ki nice. Sa m pral di de li? Jaraguá do Sul la, se yon popilasyon, m di sa, ki gen 175 mil moun. Se yon vil ki pa gran, e, men ki pa gran, men li fè pati de senkyèm vil nan Santa Catarina ki gen plis travay. E, alò, e pou m di w byen, m pral di w wi, ki gen plis travay nan Santa Catarina. Yo plase l an senkyèm. Malgre li pa yon vil ki gran. Paske lè w kite Florianópolis, ou kite Joinville, ou kite Blumenau, ou kite Itajaí, ou pran Jaraguá do Sul. Ok? E pa kite nan sans kite, nan sans distans non. M ap pale w nan sans travay. Donk, pandan m fin fè rechèch sa yo, e m vin Jaraguá do Sul. Jaraguá do Sul, e m pa t gen pwoblèm travay vrèman. Men se jis, e m chèche kote ki full travay, kote moun pa gen anpil moun ki la ki p ap travay. E reyèlman, lè m vin nan vil sa a, se kou lè gen travay, si w bezwen pipi ret nan lari w ap jwenn. Aprè sèl moun ki aposenta, avèk moun ki petèt ki acostado, oubyen acostado a, pou moun ki tande m ap pale de acostado a, se moun ki te nan travay men ki fwa l fè aksidan oubyen li fè yon timoun, eksetera. Paske nan Brezil, lè yon moun fè yon timoun, e yo ba l tan pou li reprann travay, eksetera, eksetera. Nou konn gen plizyè tip de ka, petèt nan videyo sa yo, n ap toujou ka pale de tout ka sa yo, pou n a konnen yo pi byen. Men, an atandan, n ap pale de Jaraguá do Sul, ki se yon vil kote ki gen lapè. Se pa sèlman travay, men kòm se travay la ki enterese nou, nou baze sou travay la, men li gen lapè tou. Trè, trè lapè. Kote ke pa gen anpil vyolans. E yo di w se youn nan kote ki gen mwens vyolans nan tout Brezil. E si w al fè rechèch w ap jwenn li, se youn nan kote ki gen mwens vyolans, mwens moun mouri, mwens moun asasine, mwens sesi, mwens sela nan Brezil. E si m manti, petèt m a jwenn yon kòmantè, paske m pa janm dezaktive kòmantè m, m toujou kite yo lib pou tout moun, kèlkeswa moun nan. Ou ka fè kòmantè w vle, paske se sa yo rele la demokrasi, di sa w vle. Men m toujou konseye pou n fè yon kòmantè ki, menm lè yon kritik, men pou kritik la pou l konstriktif. Nou konnen gen de tip de kritik, gen yon kritik ki destriktif, konstriktif. M plis pito konstriktif lan. Lè l konstriktif, w ap di sa k pa bon an, m dakò pou di m bouch mwen gwo, pou di m men lajè nen m. Men tou, fò w di apre men sa m apresye lakay ou. Waw! M pa ka chache defo nèt mezanmi. Fò w gon bagay pou renmen. Si w pa renmen, si w sèlman chita sou sa w pa renmen an, sa yo rele sa kritik destriktif. Se yon moun k ap detwi, k ap konstwi. Lè w pran sa w renmen an ak sa w, lè w pran sa w pa renmen an, ou pran sa w renmen an, oubyen ou pran sa k pa bon an, ou pran sa k bon an tou, ou mete l, ou mete tout an vigè, lè sa a m ap kapab fè amelyorasyon. M ap kapab amelyore vi m, amelyore madanm mwen ap kapab amelyore, pitit mwen ap amelyore, e lè m di amelyore nan sans, e si yon bagay nou afiche nou p ap afiche l, si yon bagay k ap di, alò m pa gen timoun k ap ka pale, paske se de bebe, ok, donk, e youn ladan yo pa menm avè m menm, donk, se kisa? Se pou n pale de kritik konstriktif. Mezanmi, pou m di w yon bagay, Vil sa a n ap viv lan la, s on vil, non sèlman nan kesyon travay, ou jwenn anpil travay, nan kesyon lapè, ou jwenn anpil lapè, men nan kesyon tou de rasis tou, li mwens. Sa fè w konnen l mwens. Paske la ou pa jwenn sèlman, ou pa jwenn sèlman yon nasyon, ou konprann? Ou jwenn de nasyon. E si w se yon moun ki Jaraguá do Sul, li swiv sa, kanpe nan sant lan. Si w vin nan tèt, nan la, nan zòn la, w ap jwenn plis moun nan pati nò yo, nòdès yo, w ap jwenn sa yo, w ap jwenn yo plis ki soti nan kote ki pi mal Brezil, ki vin isi pou yo travay. Ok, w ap jwenn yo plis. Men si w al nan sant lan, ok, m te gen yon videyo m te fè nan kote sa men m pa t gen chans M te di, videyo a disparèt, m pa menm konn sa l, m te ka di Satan vòlè videyo m lan. Paske videyo ki tèlman bèl pou m te bay sou kanal, se pou fanmi MDDL m te fè l. Donk, men, videyo a li disparèt. Kisa ankò? Lè m rive, lè w rive la nan sant lan, alò, ou kanpe nan sant lan, ou gade tout nasyon, italyen, espanyòl, tout nasyon, japonè, m sezi lè m te wè japonè. Alò, ou konn depi w wè japonè yo, w ap konprann yo. Fèt, menm fèt m ya chinwa. Ou konprann? M te achte yon bagay nan yon lòj japonè. Sa te enterese m. M kwè nan Chin oubyen japonè, m pa raple m byen. Men ou konnen yo sanble. Japonè avèk chinwa sanble, vrèman sanble. Donk, se pou moutre w ke zòn sa a li trè trè bon nan kesyon moun pa gade moun, etsetera. Tout moun ap okipe afè yo. Donk, moun pa souzestime moun. Moun pa preyokipe yo de moun. Donk, sa a li trè bon. Nou apresye sa. Ki diferan avèk vil premye mwa m te ye nan Rio Grande do Sul la, se te vrèman difisil. Paske la, yo preyokipe de, sitou lè w se etranje, preyokipe de ou anpil, eksetera. Pil rasis ki la. Men, diferans lan se isi an m jwenn li, m wè gon gran diferans. Madanm mwen wè sa tou. Nou fè etid ansanm, nou etidye, nou wè. Nou wè, nou t ap analize vil la de lwen, de travay, kote ke se yon kote ki pa gen, gen mwens moun, an n di, tout moun ap travay nan vil sa a. Pou m pa di mwens, tout moun ap travay. Pa gen moun ki ret lakay vrèman. Paske pou w p ap travay, se ou nan chwazi travay. Men depi ou pa jwenn nan sa, w al nan sa, ou dakò pou fè nenpòt bagay, ou pa ka ret lakay ou. Donk, lè nou dakò pou fè nenpòt bagay la, dakò pou travay. Dayè, ou gen moun ki ale fè travay sal. Ou jwenn yon mekanisyen, ou dakò pou antre ladan l. Ou jwenn yon mason, ou dakò pou antre ladan l. Kèlkeswa travay ou jwenn nan, ou jwenn yon travay nan lari, yo, kòman yo rele l? Ou ki dakò pou antre ladan l. Mwen, m gen travay, bon, m pa gentan pale de travay, pale Jarel Osul, de ki tip de travay mwen fè isi, oubyen ki konbyen konpayi m gentan pase isi. M poko gen menm gen 5 mwa nan vil la, m ap di l konbyen konpayi m pase. Fò wè m gentan travay nan plizyè. Donk, nou kontan, paske mwen videyo ap vale tèren. E kèk ti bagay m t ap pale de Jarel Osul ankò, ke nou renmen. Se yon kote ki pla. E menm lè w ap kouri bekann, ou alèz sou bekann ou, ou trankil, ou konprann? Ou al chèche travay, ou alèz, san pwoblèm. E pa kote w ap monte mòn desann mòn tankou lè m te premye nan, ah, se yon kòve. Bon, madanm mwen ansent, li rès nan dènye mwa l ap monte bekann. Alòke si e Blumenau, li pa t, lè l te Blumenau la, li te gen apèn 4 mwa, li pa t kapab, 4, 5 mwa, li pa t kapab monte bekann tèlman pwoblèm monte mòn nan. Wè, moute mòn, desann mòn, moute mòn, desann mòn. Alò, gen moun ki ka Blumenau kèk kote ki pla. Gen kote ki pla tou. Nan tout vil gen kote ki pla, gen kote ki mòn. Men, gen kote ou jwenn majorite se mòn. Tankou kote m ye a la, majorite se plèn. Pa gen kote mòn. Mòn nan se sèlman moun ki chwazi al moute kay nan mòn nan. Alò, ou konnen gen vil ki nan wotè. Men gen kote de tout kote a nèt se mòn. Donk, sijè a se pa sa. Se pale de Jarel Ozo ki se yon bèl kote, yon bèl ti vil ki trankil, ki an pè e ki gen travay. Ki gen anpil travay. Anpil konpayi, gwo konpayi, eksetera. E konpayi, gen anpil konpayi gwo yo, yo pa fè fich, tankou ale pou al fè fich oubyen epi yo fè entèvyou dirèk. Se entènèt, se sou entènèt. Se sou entènèt ou ranpli. Ok, youn nan bagay mèt konnen, a di ou ka rete byen lwen ou ranpli. Sèlman ou bezwen yon adrès, ou bezwen yon moun voye yon adrès ba ou. Oubyen ou ka met adrès kote ou ye a. Men pou plis entèlijans, moun yo konn chwazi mande yon adrès nan vil la pou yo mete, paske lè moun nan wè w nan vil lan, e sa se yon lòt, li fè lòt plis enpak ke lè l lwen. Konsa tou gen pou konpayi lè w lwen ou fè plis enpak pou li ke lè w te nan vil la. Sa pral depann de ki konpayi a. Donk, se te yon plezi, se te videyo a sa. Se jisteman te pale w de Jaraguá do Sul un peu. Donk ou menm ki te renmen videyo sa, pa ezite fè sa, abòne a chanèl la, ban nou like, epi pataje l. Nou kase randevou.